Bonswa, kòman jounen an te ye? Maten an m oblije pran tap tap paske machin mwen an pàn, paske m te ba yon premye mekanisyen ranje l, li ba l yon pi gwo pàn, yon dezyèm, li ba l yon lòt pàn ki pi gwo toujou, finalman m fon mete l kanpe. Zafè mekanisyen an Ayiti se tèt chaje. Bon, zafè bòs an Ayiti se tèt chaje. E zafè transpò an Ayiti tou se yon lòt pwoblèm, men m byen renmen pran transpò an komen paske gen anpil ti istwa ki bay ladan yo, dèfwa ou vrèman funny ladan yo. Bon, w konnen, kalite transpò a lè sa dezire, men kanmenm gen bon kote l. M chita bò kote yon mesye, li pale, li pale, li pale, depi lè l moute machin nan l ap pale, l ap bay blag, l ap pale de fanm a gason, etsetera. Bon, m pa menm vire gade l menm vwa pou m ta fè yon ti souri. Vin gen yon lòt moun ki desann nan ban anfas mwen an, li chanje plas, olye l te chita sou kote m, li vin chita anfas mwen. Epi, drôle de coïncidence, lè m obsève mesye a, mesye a se yon mesye ki ka nan anviwon 60 an, lè m gade mwen menm a mesye a, gen yon gwo diferans. Mesye a gen mwens cheve blan lontan, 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 lontan pase m. Epi, m fè yon ti souri nan moustach, m fè yon ti refleksyon an menm tan. M di petèt si m te konn ri plis, m te konn pase plis tan nan bay tèt mwen plis lwazi, petèt m te ka gen mwens cheve blan ke sa m genyen kounye a. Dèfwa, nou kite sousi lavi a pote nou ale, nou kite pwoblèm yo pote nou ale, epi nou fokis sou pwojè nou, n ap batay, n ap batay, n ap batay, pandan nou pa janm pran yon ti moman pou nou pwofite de chak byenfè de lavi, de chak byenfè Bondye yo, pou nou konte benediksyon l yo youn pa youn, epi pou nou site yo. E dèfwa, si nou te viv konsa, nou t ap gen mwens sousi e nou t ap viv avèk plis lajwa. E ou menm, kòman jounen w te ye?